A, bèl anpil. Apre sa, tout pyebwa sa yo toujou pi. Koupe pou yo koupe yo? Wi. Jan l di a, e kòmsi l ap peye pou yo koupe yo. Jan yo koupe sa la, mwen menm m pa ta santi m koupe sa. Tèt chaje. Timoun, m santi m raje. E pa la m santi m ta rete. M santi m ta mache. Jodi a e tèt wikenn wi li ye. Jodi a e tèt wikenn li ye. M ta sipoze gade ap pran plezi la, boule byè, boule kleren. Enben, alò, depi w gen lajan m pral avè w wi. Bon, w akonpanye m? Depi w gen lajan m prale. Ou pa bon. Non. Ou pa sou sa. Alkòl la pa fin twò bon pou ou. Li bon. Ou poko jwenn alkòl. Wi, timoun. Bonswa medam. Kòman nou ye? Nou anfòm? Bonswa medam. Bonswa. E sa m te pral di w la wi, m ap vini gen. Li gen je pou mwen menm nan, an m vire fas mwen. M pa vle wè bèl timoun. Men m vire fas mwen pou l pa gade. Li mèt gade nou, li pa bezwen gade. E madmwazèl! E madmwazèl! Demwazèl! E menm, madmwazèl rich la. Demwazèl rich la. Mwen menm? Mwen menm? Li menm? Ah, li menm? Mwen? Mwen l rele a? Men se ou bezwen m ap mache. Tande cheri, lè moun rele w se pa yon ti pou l di w ke pou l ba w. Si m te vle lòt medam yo tande sa m t ap di w la, m pa t ap rele w de kote. Mwen w rele a? Tèt chaje. M pral jwenn ti. Enben ale, al tante chans ou sè m. Ki chans sa? Sa n ap di la? Je, zanmi. Se sa pou m di. Moun yo ak de nèf. Sa pa pwoblèm. Pa vle sa p ap deranje w. Mwen met men w nan men m mwen kite. Sa deranje w? Non, m pa rekonèt ou. Non, m ap di w, fòk mwen di w sa. Mwen kòm se yon fanm fèk kanpe, men pami nou twa, se ou m chwazi paske se ou ki nan finalite, ou konprann? Mwen di sa deranje w. Chwazi pou kisa? Se mwen chwazi pou kisa? Se jis yon sistèm d'apresye, paske se ou m vle. Konprann se sa lide m di m paske w al. Bon, nan moman fòk mwen byen di w, paske nan moman depi anba m vini ke m ap vizyone w, m wè nan panse m ke se ou m te ka chwazi pami tout moun e jis kòmsi m vle fè tout moun serye nan lavi. Kòman w ka trete sa? Kòmsi, m pa konprann sa w di a. M pa konprann tankou pou nou. Lè zye m vizyone, se jis kòmsi an chwazi mwen pami lè, se ou m ka chwazi, paske ou nan sans mwen. Ou nan sans mwen anpil, anpil, anpil. Waw, m santi se yon avanti ou pou mwen nan vi m. Konprann? Paske lè m ap vin anba, m sitèlman santi m vizyone de ou, m santi se yon mèvèy. Ok, pami, antanke yon moun pou le moman kounye a, m selibatè, m jis vle yon moun. Ou selibatè? Wi, ya. Paske m pa renmen vizyone manti jis pou m ba moun. Konprann cheri? Se sa. Ki bò w sòti menm? Nan moman m pa ret twò lwen non. Konprann? Nan zòn nan w rete? Wi, jis aprè m paske aprè. E m pa janm wè w mwen menm. Non, aprè lè zafè w ap konn kote m rete. Ou konnen peyi a danje, m pa nan afè nenpòt moun non mwen menm. Cheri, ban m di w byen, sa ka rive, ou ka jije moun de tò e rezon, ou gade fason moun nan, men nan moman fò m. Enben ok, Libre Jeu, anchante Libre Jeu. Waw, sa fè m fyè, m santi kè m ap palpite paske men w nan men m. M panse ke. E mwen mèt lage l wi. Waw. Epi ok cheri. Dakò. W ap rele m epi n ap fè tout diyalòg. Pa gen pwoblèm non, m ap rele w wi. Enben ok, bye. M al jwenn zanmi m. Dakò cheri. M ap byen pase. Sa bon. M ap bon kanmenm. Sa nou gen la? Se koze papa. Sa ou gen la? E pa serye non, m pa di avè w. Oh pitit, menm si w ta di w pa serye, e fi w ye ankò. Non men n ap ri, n ap m pa renmen sa. Poukisa nou pa mande m? Nou ka mande m sa l t ap di m? Non, nou pa bezwen rive jiska la, paske moun nan rele w ale, piske si w vle eksplike nou, ou ka kòmsi an tèm de ti zanmi w ap eksplike nou. Nou byen bezwen zen an. Zen an genlè pwès. Nou byen bezwen. Ok, kabrit yo la. Kabrit mare nou la. Fò nou pran swen yo. Paske se yo k ap ba w lajan yo. Ou pran bèl ti kabrit wi. Wi. Pi chè la. Tout ou wè ti piti sa, ou pral mande w pi chè pou li. Wi. L ap ba w bon lajan. Bèl ti lajan. Byen ale. Mare yo la. Yo chaje vòlè isi. Yale, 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 yale. Kounye a sa w pral fè la? M pral lakay mwen, e lakay mwen mwen prale. Depi m pran manman, tou de ti piti yo ap swiv mwen. Manman m ta ye. Eh, chèf la m pale w. Sa k gen nan zòn nan la? Monchè, gen dezòd k ap fèt nan zòn nan. Monchè, si nou pa ouvè je nou, y ap pran zòn nan nan men nou. Wè, esplike m, esplike m sa k ap fèt la la. Monchè, gwo ekip ti vòlè k soti byen lwen k ap vòlè kabrit moun nan zòn nan. Fò nou trè veyatif, paske zòn nan soti pou gate nan men nou la. Ou gen enfòmasyon sa byen? Wi menn, paske lèzantan menn nou tande kabrit moun ap pèdi nan zòn nan, fò nou veye menn. Nou pa ka kite bagay yo konsa non papa. M ap di w byen, depi ke ou gen enfòmasyon sa byen, donk aprè ou menm ki gen enfòmasyon, gen lòt moun ankò? Monchè, gen kèlke nèg anlè a ki gen kontwòl bagay sa k ap fèt nan zòn nan wi. Paske mwen menm jis avè w konnen ke m vle. Non, m konnen w pa jwe, m konnen w pa jwe menn. Paske mwen m pa jwe avèk nèg sou katye a la non. Wi, m konnen w pa jwe paske nou fò nou ouvè je nou nan zòn nan, bagay yo ap mal fonksyone. E chèf la, m pale w. Monchè, fò n kontwole bagay yo. E di m kiyès ou ye nan zòn nan la? Monchè, e chèf la. Se gentan nan e, e, idantifye w, idantifye w, idantifye w. Idantifye w, idantifye w. Paske gen dezòd k ap fèt nan zòn nan la. E idantifye w rapid. Ok, ok, donk, ok, ok, m wè, donk ou pa, se ke misye, gade, ou pa bezwen ap tranble, la, ou pa tranble. Se ke ou bagay ki pase nan zòn nan la, w ap tranble. Kabrit moun ap pèdi nan zòn nan. Se ti mennaj mwen m gen anlè a wi, chèf la. Mennaj ou gen nan zòn nan la? Se ti mennaj m gen nan zòn nan. Sot wè l wi, chèf la. Afè kabrit la, wi, afè kabrit la. Ou pa sou okenn, ou pa gen okenn ide ditou, ditou. Ou pa tande pale de sa? Bèti? Ou pa tande pale de sa nan zòn nan, kabrit moun k ap pèdi nan zòn nan? Kabrit? Wi. Paske nou oblije ap met kontwòl sou chak moun nan zòn nan. Fouye misye mwen, fouye misye mwen, fouye misye rapid mwen la. Fouye misye. Misye kòrèk. Wè misye ok? Ebyen ok. Ok. Mèsi wi chèf la. Ok ou mèt ale. Mèsi wi chèf la. Ok ou mèt ale. Nou oblije ap met kontwòl nan zòn nan paske Wi fòn kontwole sa, fòn gen kontwòl sa, fòn gen kontwòl sa, fòn gen kontwòl sa, fòn gen kontwòl sa. Paske nou pa ka konprann bagay sa menm. On zòn ki te byen kal, moun ap dòmi an pè isit la menm. Kounye a bagay la yo soti pou yo gate zòn nan nan men nou. Fòn jere sa menm. Kounye a chak moun k ap pase n ap fouye yo. Bon fo base m la toujou la. Wi men chak moun ki pase n ap fouye yo. Kòman ou ta vle bagay sa menm? On zòn ki t ap fonksyone byen. Fò bagay sa desitiye. Epi pou vòlò soti pou Nou pa ka nan yon katye la. Non l pa bon. Depi se moun k ap pase n ap fouye yo. Bonsoir mesdames. On kabrit wi nou mare la, nan fon ti mare kabrit la on ti moman la nou gentan pa wè l wi. Wè, men sa m t ap di a. On manman kabrit avèk tou de ti pitit kabrit dèyè l wi. Men sa m t ap di a. Kounya la nou mare kabrit la. Zòn nan gate nan men nou, men sa n ap di a. Men jis nou pa gen okenn moun ki ban nou, ki wè sa, fè enfòmasyon de sa ditou. Pou m kapab konnen ki kote kabrit la ye sou katye a. Paske mwen menm, si gon seri de dezòd, m konnen anpil sitwayen nan zòn nan ki pale m de sa, de dezòd sa k ap fèt sou katye a. Donk m pral mennen yon ankèt pou m kapab jwenn ki kote ke nou kapab twouve kabrit sa. Nou jwenn, ou konprann? Fò n. Kabrit la e pa pou mwen li ye, pou kabrit mari m wi li ye. Fò n vrèman veyatif. Kabrit la nan yon moman. Fò n trè, fò n. Ou wè fò n jere sa, paske nou jwenn plen moun pou vòlè. Non, fò n jere sa, paske zòn nan pa ka rete pou l gate nan men nou konsa. Paske nou wè menm moto, pakin la, nou pa ka konnen okenn anyen la, sa k ap pase konsa. N ap oblije fouye tout moun k ap pase nan zòn nan. Ebyen se sa pou n fè wi la, paske kèlkeswa l te si la, n ap oblije gade pou n wè kiyès ladan yo, petèt gen youn ki ka gon enfòmasyon de moun ki. Gen dwa petèt youn nan animatè vòlò a. Se sa l gen dwa ye wi. Ok mèsi, dakò pou dèske m pote plent pou kabrit la, kabrit la e pou mari m li ye, e pa pou mwen li ye. M ankouraje nou pou nou ede m chache kabrit la, silvouplè. Pou yo konprann, fò n jere bagay yo. Wi, fò n jere sa, fò n jere sa, paske fò n fè yon ti mache sou katye a la pou nou kapab, paske si nou stab yon sèl kote, li p ap bon. Paske li p ap bon non la. Fò nou pran kontwòl zòn nan, ou konprann? Fò n gade byen pou nou wè. De tout fason, medam, nou pa gen pwoblèm non, n ap jere sa pou nou, ou konprann? Ok, dakò. M kontan sa wi. Ok. Yeah men monchè, m oblije jere w pou kabrit la menn. Ah monchè. Oh. M ap jere w monchè, kabrit la twò bon menn. Oh, kabrit la twò bon monchè. Oh, gade yon tenten menn. Zanmi, kabrit la move frè. Oh, oh, kabrit la. Oh. Monchè men, a relax ou menn. A relax ou. Konprann? Paske kabrit la w te aksepte vann mwen kabrit yo vle di m oblije jere w menn. Chanje la, m fè yon pi gwo bagay kabrit pou m ka jere menn. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gade, moun nan bezwen vit 50 kabrit an. Ooh. Kote timoun yo? Banm rele pitit la mwen. Hey, tann dat sa, sa n ap fè toujou nou poko vini? E nou m ap tann wi. Enben fè rapid, fè rapid. Vin bouyi zen la. Ok. Hey! Tann dat sa? Tann dat sa ti. Tann mwen kale. Tann mwen kale kò mwen sa. Ou bèl. Tann dat m ap tann nou la non. Ou konnen lari sa yon lari tèt chaje tout jounen. Kale kò n. Bon ou menm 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 lè w ap mache ou pa mache vit. Bon e si m pa ka mache vit? Sa pou yo gen ladan l? Mezanmi timoun jodi a nou gen koze pou nou pale. Konsa menm. Nou gen koze. Ou konnen depi nou wè nou toujou gen koze pou nou pale. E pa vre? Nou kòmanse vide zen sou nou, e zen e zen vin chache pa vre? Vide zen sou nou. Wi timoun. Bon m di w, apwoche, apwoche, ou konnen bagay sa yo pa pale. Konsènan de nèg, sa w konnen? M gon razè k ap kale m la. M konnen bagay ap monte, bagay ap chè. Sa vle di m bezwen yon moun ki gen kòb. Ou konprann? Menm lè moun nan pa ka kòmsi konble vid mwen a 100 pou 100, men fò moun nan kòmsi ka, ou konprann, lè m bezwen yon bagay. Enben, tout moun ki bezwen kòb la, wi sè. Men ti gason sa m genyen an la, li pa gen kòb. Se sa k pwoblèm mwen. Li pa menm bo gason. Li pa menm sanble w menm. Depi l gen kòb, l ap ba ou gran kòb cheri. Li pa menm sanble w. Li pa gen kòb, m gentan wè l pa gen. Ou pa fouye l. Fò mete w renmen l, w ap ba l ti lòk pou kab. Wi, men sa k fè m di w l pa gen. Wi, pitit, li pa gen kòb. Dekwa m di w l pa gen kòb, li pa gen kòb. Fouye l, l ap fè w jan kanmenm. Depi l renmen w, l ap ba w kòb. Men l ap rele m, men l ap rele m. Alo wi. Wi, baby. Kote w ye la? Ki aktyèlman la mwen ansanm avèk de zanmi m. Èske se premye fwa nou te rankontre? Avèk de zanmi m ye la, pa gen pwoblèm. Ebyen sa w ap fè? E ou m ap tann. Konnen w te di nou t ap wè jodi an. Ebyen oke m ap tann ou. M fè m byen bèl la m ap tann ou. Dakò. Sa yo genyen la wi. Oh, pale non pitit. Wi bebe, y ap plede ri. Antouka m ap tann ou, fè rapid cheri. Bonswa, bonswa. Ça va? C'est bien. Ça va, chérie? Ou renmen jan m ye a? Pou vre! Pou vre! Tann dat sa, kote w te ye? Ah chéri, pa enkyete w chéri, tout bagay pral bèl. Tout bagay pral bèl. Tout bagay pral bèl. Swa chéri. Byen prepare pou m tann ou. Konnen chéri. Chéri. Nou pral byen pase. Byen pase. Chéri, m e sa fè m te di w m ka ba w tout sa w bezwen, tout sa w vle. Se sa m vle. M ap fè efò m ba w tout sa w vle. Se bon. Medam, ban m di nou. Sa n panse? M ap kenbe sa? Eskize m wi, m mande w eskiz wi. M ap kenbe sa? Eskize m wi cheri. Kòb la non, pran kòb la, pran li. Mèsi. Gad, cheri, gen bagay. Non, gen bagay, m pa t panse sa. Nou pral byen pase cheri. Medam, sa k pase? L ap rele nou aprè. Ebyen sè m, ou amenaje m kite w wi. Ban m kenbe l. Ale. Ale non. Distrè w la wi sè m. Ebyen ok cheri. Lajan sa e nan men m pou l ye. Non, kite yon sèl nan pòch mwen. Kite youn nan pòch mwen tou. Ou pa gen ankò? Bebe, m na gentan. Wi cheri, pa gen pwoblèm. Monchè, gen de bagay nou oblije ap met aksan sou yo. Fòk bagay sa te sitiye bò isit la, Fò n met aksan sou yo paske bagay yo egzajere. Twòp dezòd ap fèt sou katye a bò isit la la, ase fò n tout bagay yo fini nan katye a. Wi, fò nou pa ka ap viv nan yon zòn konsa. Bonswa. Jere bagay sa yo. Bonswa, papa. Chèf la, m vin montre nou mesye ki te pran kabrit la. Men l la, ann ale. Oh, vòlè ankò? Kote l ye la? Kote l ye la? Kote l ye la? Ann al montre nou. M bezwen, m bezwen misye la. Se kòb non. Men m kontwole m poko ka fin kontwole kòb la non. M ap mete w alèz cheri. Pa bezwen enkyete w. Lajan nan men w la cheri. Vèt bon vèt la. Sa yo tankou pye pwa w gade. Ou ka menm fè manje avè l si w vle. Bon cheri, kote w jwenn tout kòb sa? Ah cheri, pa enkyete w. M te di w kòman bagay ap mache. Ou konnen menm lè m renmen kòb, kòmsi kòb la fè m di byen, m sot nan gran fanmi. Kote w jwenn li. Tande cheri, m sot nan gran fanmi, papa m gen byen. Ou konprann? Papa m gen pakèt tè, pil bèt nan lakou a, ou konprann? Nan moman menm lè m bloke, m ka tcheke papa m. Ou konprann? Paske zòn sa, si nou pa mete yon aksan sou bagay sa pou nou jere bagay sa yo, y ap gate zòn nan nan men nou. Y ap gate zòn nan nan men nou, fò nou jere sa. Paske twòp kabrit ap pèdi nan katye a. Wi men, paske. Vini! Oh. Vini, chèf la. Vini. Yo, kanpe, kanpe la, kanpe la, kanpe la, wè madanm. Oh! Sa k pase? Sa k pase la? Oh, sa e misye? Kanpe la, kanpe la. Kòmandan. Sa k pase? Kòmandan. Kot pyès ou, kot pyès ou, kot pyès ou, kot pyès ou? Idantifye w rapid. Kòmandan. Non, se paske m konnen gen yon kabrit ki pèdi sou katye a, se ou menm yo di m ke vini pran l. Sa k pase? Ah, twòp pawòl, twòp pawòl, twòp pawòl.